Si w gen Jezi nan lavi w, leve de men w anlè. Si w kenbe dinite w, leve de men w anlè. Si w renmen Lektò Anyèl, leve de men w anlè. Si w renmen Jelèn Sentilis, leve de men w anlè. Ou renmen Naspeli, leve de men w anlè. Leve men w anlè. Balanse men yo. Leve men w anlè. Lektò Anyèl Pwodiksyon. Bonswa frè Simon sa kap fèt m tande bagay yo wi. Nèg trè trè anfòm frè Nicolas gras a Dye nap lite ak Jezi nou pa pi mal. An pasan ou di w tande bagay yo. Ki jan de bagay ou tande konsa frè Nicolas? Kòmanse esplike m non, kòmanse di m bagay yo, paske si w tande bagay yo, menm mwen m ta renmen konnen tou wi sa w tande yo. Non pa m se pastè Samuel Amour. Tit mesaj nou maten an se kenbe dinite w, kite tout sa w fè ki mal yo, vin jwenn Jezi. Kite detwa madanm, detwa mari. Kite detwa menaj vin jwenn Jezi. Paske lè w gade nan Ebre 13 vèsè premye, se pou nou toujou yonn renmen lòt tankou frè k ap viv ansanm nan Kris la. Si w se yonn ki kenbe dinite w, ou pa ka nan madanm frè w. Ou pa ka nan mari sè w. Ou pa ka nan kraze fwaye ni nan pran menaj frè ni sè parèy ou. Se sa k fè mwen vin di w kenbe dinite nou. Chèche fè levanjil jan Bondye mande l la. Gade cheri, lè w al legliz se pa afè de nèg pou al veye non. Se Bondye pou w al chèche legliz la, se jis pou Bondye li menm si l gen pou l ba ou yon chwa, pou l fè yon chwa pou ou, pou l ka chwazi yon bon moun pou ou. Men se Bondye pou ba l premye plas nan tout bagay. Pa panse di ou pral dèyè tèt nèg legliz la, e pa de gason pou regle, se Jezi pou al chèche mete nan lavi w. Monchè, sa k fè m di w m tande bagay yo, se paske m tande ti medam yo ap di, ti medam yo ap di konsa, kòman fòk se gen yo gen yonn nan ti mesye yo, paske w wè ti mesye yo fre, ti mesye yo jènjan, yo bèl, yo byen kanpe. E m gentan konnen se yon jènjan w ye. Sa fè m gentan panse, depi y ap pale konsa, m konnen se de ou y ap pale. Kisa? Humm kounya lè wal legliz se afè de nèg way regle? Kesyon de nèg wal gade, nèg wal veye legliz la wal gade pou wal veye? Mon fi nan tan nap viv la chèche kenbe dinitew tande. Kenbe dinitew pou wè si Bondye a chwazi yon moun pou ou. Pa annik panse konsa ou wè moun pou di ou renmenl tande, pa fè bagay konsa. Kenbe dinitew nan levanjil. Chèche met Jezi nan laviw frèm, sèm, lajenès. Pitow pèdi tout bagay men ou pa pèdi wayòm syèl la. Pitow pèdi tout bagay ou pa pèdi Jezi. Kòman w ka konprann pou valè soufrans, valè sa w ap andire sou tè a, epi pou ta gade o dènye jou, pou ta wè se nan lanfè w al boule. Pito w soufri sou tè a, men ou gen espwa syèl la se pou ou. Paske anyen sou latè pa etènèl. Chèche bat pou rive nan paradi pou kapab jwi avèk plas Jezi te rezève pou ou. Bon, frè Nikola, kite kantik pran lapriyè. Jan w fre sa a, jan w byen kanpe sa a, gad kòman w fre. Sa k pou di w se pa jènjan ou menm w ap kale tou. Pase m wè w vrèman fre. Ou vrèman byen kanpe nan jan ti medam yo ap pale a. M wè l plis ka sanble ou menm ke mwen menm. Konpa, gade mwen menm avè w pou wè kiyès nan nou ki pi fre. Ou fre pase m, frè Nikola.